C'est sûr ke mwen fè plizyè videyo deja montre kòman fè kòb sou aplikasyon sa ki se TikTok la. Men jodi a mwen pote yon bòn nouvèl pou nou, yon bòn nouvèl pou tout moun ki itilize aplikasyon sa, tout TikToker yo, créateur du contenu, tout moun k ap kreye konteni sou aplikasyon sa ki se TikTok la, mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. E mwen kwè ke nouvèl sa se li nou tout t ap tann. Ok, aprè anpil tan mwen kwè se li menm ke nou t ap tann menm, ki se monetizasyon. Nan videyo sa m pral di w tout sa w bezwen pou ke w kab arive monetize yon kont TikTok. Konbyen abòne ke w bezwen pou w monetize kont TikTok la e nan ki peyi ke li disponib. E osi, kòman ke w kapab fè pou patisipe, pou enskri nan monetizasyon TikTok la. Alò, gade videyo sa jiska lafen pou pa pèdi anyen ditou e m ap bay anpil lòt detay ankò ki vrèman enpòtan. Men si ke w renmen travay m ap fè a, ou ke ta vle sipòte m, just kite yon like nan videyo a, si w poko abòne a kanal la, abòne a kanal la e pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w. Mèsi a ou ki like videyo a, mèsi a ou ki abòne a kanal la, mèsi a tout moun ki like videyo sa. E mwen pap janm sispann travay, mwen pwomèt nou ke m ap toujou travay pou m pote bon bagay pou nou, bagay ki vrèman enpòtan. Bon, depi nan mwa jen an, ok, TikTok te gentan anonse nouvo pwogram sa ki se Creator Fund, ok, oubyen Fund Creator, ok. Depi nan mwa jen li te gentan anonse l. Men kounye a li gentan kòmanse, ok, menm jan yo te anonse l la, li gentan kòmanse. E yo te pwomèt 1 milya de dola ameriken pou tout moun k ap kreye konteni sou aplikasyon sa. Mwen kwè ke apati kounye a, ok, tout moun nan ki pa t gen espwa, ki te dezespere pou ke yo te kapab monetize kont TikTok yo, apati de kounye a nou pral kapab monetize yo. Men atansyon, li pa ankò disponib la pou tout peyi nan mond lan. Mwen pral di nou talè konsa pou ki peyi li disponib. Pou ke moun ka patisipe nan pwogram sa ki se Fondo Creador la, ok, pou monetizasyon an, moun nan sipoze genyen plis ke 18 an. Li sipoze genyen 10 000 enskri, ok, 10 000 moun ki abòne avèk kont TikTok li a. E li sipoze genyen 30 000 vizyalizasyon, ok, 30 000 vizyalizasyon nan dènye mwa yo, ok, nan 3 dènye mwa li sipoze genyen 30 000 vizyalizasyon. Se vrèman enpòtan. Sa vle di pou pi piti ou sipoze genyen 10 000 abòne. Si ke ou pa ankò gen 10 000 abòne, pa bay tèt ou pwoblèm, ok? Paske gen yon teknik tout moun ki itilize TikTok yo, yo konn sa deja, yo itilize, ki vrèman enpòtan. Sa ka rive ou se yon nouvo sou aplikasyon sa. Si ke ou pa konn teknik sa, mwen pral ba w teknik sa. Kisa li ye? Anpil moun ki itilize aplikasyon sa, lè ke yo bezwen gen fè anpil abòne, ok? Nan yon jou moun nan ka fè 100 abòne, kisa l fè? Li ale anba videyo yon moun, yon lòt TikToker, li sèlman kòmante anba l, li di pase wè m oubyen fè l bak pou mwen, ok? Mwen kwè mouvman sa l rele pase wè m, m ap pase wè w osi, ok? Sèlman w prale anba videyo moun, w ap kòmante, w ap di pou l fè l bak pou ou, ok? W ap abòne avèk kont li a, e li menm l ap fè l bak pou ou, l ap pral abòne avèk kont ou an osi. Se yon bagay ki vrèman senp, sèlman tout moun ki ta bezwen gen anpil abòne, sèlman pase wè yon moun l ap pase wè w osi. Si n ta bezwen, tout moun ki ta bezwen m ba nou abòne, just ale sou TikTok la, e ale sou kont mwen an, ok? Just di m pase wè nou, m ap pase wè nou. Kite yon kòmantè, nou pa menm bezwen abòne, ok? Kite yon kòmantè, epi m ap pase wè nou. Kounye a, li vrèman enpòtan pou ke nou ta travay plis pou ke nou arive gen 10 000 sa, ok? Gen 10 000 abòne sa, li pa konplike. Kisa w ap bezwen pou ke ou ta kapab enskri nan pwogram sa ki se Fondo Creador la? Pou ke w enskri, li pa ankò disponib yon paj oubyen yon fason pou bagay pou ranpli pou ke w enskri. Se TikTok k ap just voye yon mesaj pou ou, ok? Y ap voye yon mesaj pou ou, tout moun ki gen kantite sa yo, y ap voye yon mesaj pou yo, epi y ap kapab fè enskripsyon an avèk mesaj sa yo voye, avèk notifikasyon sa yo, y ap kapab fè enskripsyon an, epi y ap ranpli tout sa yo sipoze ranpli pou yo voye l tounen bay TikTok ankò. E osi, konteni moun sa yo gen sou kont yo a, yo sipoze orijinal. Ok, m ap di tout moun ki gen kont TikTok, pa kopye anyen ditou, mete sou kont ou a. Ou sipoze make sure ke se bagay orijinal ou ye, se bagay ou menm ou kreye, ou mete sou kont ou a. Si ke w ap pran bagay lòt moun, ou mete sou kont TikTok ou a, lè pou w ta monetize l, ou p ap kapab monetize l. Mwen gen yon zanmi m, TikTok bloke l, li pa ka mete videyo sou kont li ankò, akoz ke li t ap pran lòt videyo lòt moun pou l mete sou kont li an. TikTok te arive bloke l. Pou sa pa rive w osi, Pa kopye okenn videyo, just mete videyo ke ou menm ou fè. Videyo orijinal. Nan ki peyi ke li disponib? Monetizasyon an li sèlman disponib, malerezman, ok, malerezman pour le moment, li sèlman disponib Ozetazini. Ok, sa vle di si yon moun ou Etazini, w ap kapab, ou gen kantite abòne sa yo, mwen kwè ke w ap kapab arive monetize kont TikTok ou a. Byen ke se pa tout kont yo ki kòmanse monetize, kont ki plis ap monetize pou le moman la yo se kont ki gen plis abòne yo, plis konbyen milyon moun ap swiv yo. Just, il suffit que pou nou pran pasyans. M te ka pran egzanp menm jan avèk yon machin, lè gen gwo mak machin ki vini, kiyès ki woule avan? Se moun ki gen anpil lajan yo. Menm jan an tou, kòb TikTok la, moun k ap goute l avan, se moun ki gen anpil abòne yo. Avan yo rive sou mwen menm ki gen 20 abòne konsa, sa vle di l ap pran anpil tan. Avan yo rive sou ou menm ki gen 5000, 7000, l ap pran yon bon ti tan. Men sèlman, yo di, yo toujou di, l'espoir fait vivre. Sa vle di ke si ke nou konnen ke nou kapab arive monetize l yon jou, nou ta sipoze travay pi plis. Nou te konn travay, nou te konn travay, nou te konn fè videyo, nou pa t menm konnen ke si nou te ka monetize l, byen ke m te montre nou lòt fason nou te kapab fè kòb e yo te enpòtan anpil. Men kounye a, si n arive konnen ke nou kapab monetize l yon jou, nou gen espwa, mwen kwè ke li vrèman bon pou ke nou ta kapab kontinye travay, ok, kontinye fè bagay ki orijinal, pa kopye anyen ditou, pou nou mete sou kont TikTok nou an, pou ke nou kapab arive monetize l. Jan ke m te di nou an, pa bliye, tout moun ki ta bezwen yon abòne, just ale sou TikTok la, kite yon kòmantè anba yon videyo m genyen epi m ap pase abòne w. Ou pa bezwen fè l back, si w vle fè l back, mwen m ap pase abòne w. Pa bliye like videyo sa, ok, like videyo sa. Si w poko enskri a, abòne a kanal la, abòne avèk kanal sa. Seri de 5, 4 a 5 videyo sou kanal sa deja. Just al gade yo pou kapab konnen tout detay yo. Si ke ou ta gen difikilte pou fè kòb sou aplikasyon an, al gade videyo 2 a. Mwen te vin avèk yon lòt aplikasyon ke nou kapab klona aplikasyon TikTok la andann. Al gade tout videyo yo pou nou kapab konnen kòman ke nou kapab fè kòb sou aplikasyon an san monetizasyon. Alò, se te super nouvèl sa mwen te pote pou nou jodi a. E mwen kwè ke tout moun ki pat ankò konnen, apati jodi a nou konnen, just li rete pou nou travay plis, pou ke nou fè gen plis abòne, pou nou gen plis moun k ap swiv nou sou aplikasyon an, ok, sou kont TikTok nou yo. Epi lè ke monetizasyon an li disponib pou peyi kote nou ye a, pou ke nou kapab monetize kont TikTok nou an. Yon bagay ki vrèman enpòtan, vrèman, vrèman enpòtan pou moun nan ki Ayiti e ki Sendomeng yo, ok, te gen anpil kòmantè nan videyo m te fè avan, ok, nan dezyèm videyo a, gen anpil moun ki te di malgre yo antre sou aplikasyon an, yo klone, yo klona e aplikasyon TikTok la, anyen pa mache. M ap di nou ke pou Ayiti avèk Sendomeng, li pa ankò disponib pou ke nou gade videyo pou nou fè kòb sou aplikasyon sa. Mwen poko kab dekouvri kòman ke nou kab fè pou m ede nou. M ap panse pou m wè kòman ke m kab vin avèk yon lòt solisyon pou nou ankò. Pa bliye abòne a kanal sa, like videyo a, pataje l e envite kèk zanmi w abòne a kanal la. E mwen m ap kontinye travay pou m pote konteni ki vrèman enpòtan pou nou. Se te zanmi pa w Schiller Antoine, pa bliye ke mwen renmen nou anpil e a la yon pwochen videyo. Mèsi anpil, tchaw!